Chèf gang 400 Mawozo a, Lanmò 100 Jou anonse li libere youtubè ameriken ki rele Addison Pierre Malouf yo te kidnape 14 mas 2024 la. Yon ayisyen ki te akonpaye l lage tou. Addison Pierre Malouf ki trè popilè sou YouTube di yo te kidnape l akòz koulè po l. N ap raple, youtubè a te antre ann Ayiti nan objektif pou li kapab fè yon entèvyou avèk chèf gang Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Ann swiv yon ti bout videyo chèf gang 400 Mawozo a fè avèk viktim yo. Flip flip! Yeah le monde! M salye nou an jeneral. M salye tout frè m, tout kolòn, tout alye m viv ansanm. Depi nou tande vwa sa nou konn kiyès. Lanmò 100 jou pa gen jou ba an plenn. Ok. Kòman w rele ankò? Lanmò 100, blan. Non, men kòman w rele? Lanmò 100 jou pa gen jou, pa yon plenn, vrakiye, pa pè vrapè. Ok, ok. Aben, Lemond, kòm nou toujou renmen bay moun kritik, ok. Se frè sa yo m te kenbe, yo te lakay mwen. Eski nou wè yo sanble moun ki te kidnape? Moutre yo wè klimatizè, kòman yo t ap byen pase, tout se sa. Ou konprann? Eski kòmsi nou wè yo te sanble moun ki te kidnape? Ok. Moun yo te lakay yo. Ok? La m pral voye yo ale. M pral voye yo ale. E te yon plezi pou m te fè lemond wè. Kòmsi, ba pèp la yon ti esplikasyon. Bon, lè nou rive la, m ka di byen, e sòlda lanmò yo, yo pa abize nou youn nan nou. Nou pa t pran kou, e yo mete nou nan yon chanm klimatize, gen vantilatè. E nan dezyèm jou, dezyèm jou nou fè la, lari li fè makèt pou nou. Nou manje nan menm bòl avèk lanmò. Gen lòt ti bagay nou fè ansanm kòm se kòmsi se kòmsi se yon fanmi. E tout moun ki te la, tout sòlda yo vini yo salye nou byen. Epi mwen menm m se yon batèndè tou m te ye. Sa vle di la, ti gwòg yo, nou kòmanse sèvi ansanm avèk sòlda yo tou. Se te yon bon, se te yon bon, yon bon, yon bon moman n te pase la. Pa gen okenn presyon sou nou, yo pa t pouse nou, pa gen moun ki pran pous, w ap gade tout kò nou tout. Nou toujou nòmal. Ok, m abiye blan an lanmò la. Blan an papa an lanmò. Swag, swag, swag. Mèsi wa paske ou pran swen nou byen. Ok, lemond e te yon plezi, ok. E pa pou di w lajan. Si e te pou lajan, blan yo pa t ap, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? Si e te pou lajan, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? Se te yon fyète pou m te chita avèk blan yo la, paske nou konnen mwen m toujou renmen chita anpil lòt nasyon. Ou konprann? E te yon plezi. Ok lemond. Lanmò 100 jou pa gen jou ba yon plenn. Ok. Enben, ban m ba w akolad la. Mèsi frè m. Pa pè, pa pè. Pa gen pwoblèm. Anpil love. Mèsi.